Konsèy la bay tèt li kòm salè 225 mil goud. Frè de fonksyonman, yon tyè nan salè l, 75 mil goud. Frè de dezyèm rezidans, 400 mil goud. Kat telefoni, 500 mil goud. Frè dentèlijans, 4 milyon 500 mil goud. E n ap soulinye ke nou pase tout ane an, n ap mande konsèy la pou yo renonse a frè dentèlijans lan, men yo toujou aksepte pou lajan sa antre nan pòch yo. Genyen frè de karbiran, 300 mil goud. Kat de debi, 2 milyon 500 mil goud. Frè pou konjwen, pou madanm avèk pou mari manm konsèy la, 500 mil goud. Frè nouriti, ki divize an 2. Premyèman, yo gen yon pati pou yo ranpli frijidè lakay yo, 75 mil goud, e yon pati pou yo fè manje, 925 mil goud. Sa fè yon total de 10 milyon de goud ki antre nan pòch chak grenn konseye yo chak mwa sou kont leta. E menm jan an tou, malgre ke n tande ke yo gen lajan ke yo resevwa pou manje, pou yo ranpli frijidè yo, yo an menm tan tou mobilize 3 milyon 500 mil goud pa mwa pou ba yo manje anndan CPT.